Men byeneme, Byeneme a pa t janm di pou moun pa bay ofrann non. Men konsyans lan wi. Li pa t janm di sa, men l ansenye, li di, si w gen ofrann w ap bay, ou gen bil pou w peye, peye bil ou avan. Sa m ap di la, l di wi. Akoz de mwen, akoz de Jonas, moun pèdi sik, moun pèdi farin, moun pèdi ble, moun pèdi lajan, moun pèdi anpil bagay. Akoz de direksyon. Di m sa w vle, manm de legliz Rema, yo pa kontan. Manm de legliz Viktwa, y ap kriye pou yo wè chout frap ke m ap pran. Madanm mwen, pitit mwen, piri touble, timoun yo touble. Gaspiyaj. Gaspiyaj, menm jan Ti Eleman gaspiye tout byen l te genyen. Se menm jan pou mwen tou. Anpil dlo voye. Maintenant, pou tèmine sou sa, paske gon kesyon de evangeliste Telor. M pa vle repete sa k te pale, paske gen de bagay m te di nan mesaj la, e pa t sa legliz t ap tann nan dimanch maten. Gen de non m te site, gen de baz m te site, se pa sa legliz te bezwen nan dimanch maten. De non m te site, se son de non ki fè mal ak legliz, ki fè mal ak sosyete a. Kisa l te bezwen pou m ap konpare l a yon òm de Dye? Frè Huguens, pran tèt ou. Au début de tout, sèvitè a fè yon bon travay nan Orlando. Sa, si m t ap jije, fò m ta kondane l. Mentenan, m mande oditè m yo eskiz pou mo a k te repete a. M mande legliz eskiz. Mwen mande manm de legliz Rema. Erè ke m fè. Poukisa m te oblije site non evanjelis Telor? Malgre m pa t pa, sa yo mete a se pa sa m te di, men m te site l. Si yo di m pou yo mennen ankèt sou mwen, jiska mentnan m aksepte. Men m pa t pale de mal de evanjelis sa, m te konn anyen de lanmò l. M te di mesye fè anpil atansyon lè n ap pran mesaj Telor kòm referans, Telor gon pri l te peye pou mesaj la. Se sa lemond pa ka konprann, li gon pri l te peye. M di o debi de tout, se yon òm de Dye, l sove, l al nan syèl, men chè l peye. Se sa m te di. Sa k aple. Mwen, m pa konnen kisa m pral peye pou sa m fè. Paske nou chak ki sou tè a, gon bagay nou fè Bondye avan n mouri. Fò n peye l. Chak aple peye yon pri pou apèl la, paske se yon apèl li te genyen pou l te preche levanjil. Se yon apèl li te genyen pou l te pale nèg k ap fè biznis anndan legliz. Bon, gen biznismann yo vre. Gen moun 100 dola yo avanse vre. Gen moun yo genyen yo vre. Èske m ka kont sa? Se yon apèl li gen. Petèt gen pastè ki pa gen apèl sa. M pa pale de lanmò. Dayè, timoun yo se zanmi m. Premye pitit fi l se zanmi m. Jackson, Webson se zanmi m. M konn al lakay timoun yo. M konn kote yo rete Dèlma 33. Kisa m gen ak fanmi an? Mentenan, erè ke m te fè, m pa t dwe site non nan mesaj la. Nou mande la famille Telor ekskize pou sa. M pa t sipoze site non papa non nan sa. Mentnan, pou m konkli.